Mwen salye tout fanmi an. E jodi a mwen kontan avèk ou yon fwa ankò pou m prezante w yon lòt videyo sur la responsabilité. Responsablite nou kapab di se kle ki ouvri tout pòt. San responsablite, pa gen moun ki t ap kapab reyisi. Paske responsablite nòmalman, se yon bagay ki ekstraòdinè. Se youn nan bagay ki trè enpòtan nan tout disiplin ki genyen yo pou moun reyisi. Keseswa yon moun, keseswa yon peyi. Men, mwen menm lè m pale, m toujou renmen pale nan yon fason jeneral paske mwen vle pale pou Ayiti nòmalman. E chak grenn Ayisyen. E lè ke w pran responsablite, ebyen, ou atire bonè sou tèt ou, ou atire abondans, ou atire laglwa. E ou ouvri wout osi pou lòt moun kapab reyisi e pou tèt pa w tou. Men lè ke ou se yon moun ki iresponsab oubyen neglijan, ebyen ou rale malediksyon sou tèt ou an grann kantite. E sa, se pa pou san rezon ke nou wè Ayiti toujou ap soufri. Gen moun ki di se dyab, gen moun ki di se lafen di mond. Men se pa fòt yo majorite dèfwa se sa yo aprann yo pou yo di. Men lè ou chèche konprann pwoblèm ki koz nou ap soufri etanke Ayisyen, e w ap vin reyalize ke se nou menm ki pa fè djòb nou, se nou ki pa fè travay nou, nou pa pran responsablite ke nou dwe pran. E tout peyi ki egziste nan mond la k ap fè pwogrè, yo fè de izaj de mistik tou. Se pa sèlman Ayiti ki konn mistik. E yo menm konnen l pi byen ke nou. Lè w pran yon peyi kòm Etazini, ou pran yon peyi kòm Lachin, ou pran yon peyi kòm End, yon peyi kòm Lafrans, e tan dot, se peyi yo ki trè mistik. Men èske nou wè nòmalman yo chita pou yo mande espri yo pou yo vin fè pou yo? Se pa sa yo fè. Pa egzanp, m raple mwen gon epòk, moun Ayiti, yo konn tèlman ap joure sipèsta Hollywood yo, e menm nan radyo aletranje tou. Ou tande ke y ap di se moun sa yo se dyab y ap sèvi, yo pa pral nan syèl, yo p ap sesi, yo p ap sela. E pandan se tan, w ap wè se yon seri de moun ki travay trè di, dèfwa ki dòmi trè pe, e ki soufri pou yo kapab atenn yon karyè ki ekstraòdinè. Se paske yo travay di e yo dispoze fè sa y ap fè a, yo fè l ak tout fòs yo, tout enèji yo, e yo rive reyisi. E m raple m lè tranbleman de tè la, an 2010, moun sa yo te kontribye anpil nan relèvman soufrans moun Ayiti. Donk, ki vle di gen yon bagay ke nou dwe konprann. Lè w pran responsablite, ebyen se pou pwòp byen w. Men lè w pa pran responsablite tou, se pwòp malè w. Donk, ki vle di ou dwe pran responsablite. Jodi a, tout peyi k ap avanse nan mond la, k ap fè gran efò, nou ta ka pran Repiblik Dominikèn, se paske yo pran responsablite. Si Etazini, grann pwisans militè mondyal jodi a, e tout nasyon k ap fè yon bagay, yo oblije foure bouch ladan l, e yo tande yo, se paske yo travay pou sa, yo pran responsablite. Donk, si nou menm nou pa pran responsablite, ebyen nou menm tou, nou p ap kapab reyisi. Ok? Lè nou gen yon lidè k ap kreye dezòd, se yon moun ki iresponsab. Lè w vote yon moun pou vin travay etanke politisyen, ou wè l pa fè sa w te swete yo, se paske se yon moun ki iresponsab. Donk ki vle di, nou dwe chanje sa, se pa nan kraze brize, men se fason ke ou menm ou vote. Paske si m vote yon moun jodi a, ou pa fonksyone byen jan m te swete, pwochènman m p ap vote w. E m ap chwazi moun ki an eta, ki ka ranpli tach la pou m vote. Donk nan konsa n ap rive pa chanje sistèm nan. Anpil moun di ke Ayiti se yon pwoblèm dedikasyon. Wi, se vre, n gen pwoblèm edikasyon. Men, pwoblèm edikasyon an kapab rezoud, se pa responsablite. Yon sèl moun byen edike ka devlope tout yon peyi, li ka fè tout lòt moun nan peyi a, li ka edike tout lòt moun nan peyi a. Yon sèl grenn moun nan. L ap kòmanse pa yon ti gwoup, epi l ap kontinye, e jiskaske li menm sèlman, avèk sa ke li ansenye a, si l enfliyan ase, li kapab fè tout moun nan peyi a konn li, ekri, byen edike nòmalman. Men tou senpleman se responsablite pou moun nan pran, se volonte pou l genyen. Men piske w iresponsab, ou te mèt fè tout klas ki genyen, sa p ap sèvi anpil. Ok? Donk, w ap gade, si w ap wè, e trè pe de nèg nou genyen an Ayiti ki di yo fè klas. Gen anpil nan yo fè bèl klas vrèman. Men, w ap wè anpil nèg yo, se nan radyo yo monte, y ap joure lòt moun, nèg sòt, nèg pa t al lekòl, nèg enbesil, idyo, etsetera, etsetera. Donk, ki vle di moun nan vin mete l nan yon eta ki pi mal ke moun ki pa t al lekòl ditou a. Olye ke pou l anseye yon lòt, pou l montre lòt la chemen an, men li prefere sèvi avèk sa l konnen an pou l manke moun dega. Donk, tout sa se iresponsablite. Jodi a, nou kapab wè Ayiti se fè pati de senkyèm, de 5 peyi, m ta kapab di, ki pi sal nan mond la. E m ta kapab di Pòtoprens fè pati de 5 vil ki pli sal nan mond la. Pou ki rezon Pòtoprens oblije pli sal, fè pati de 5 peyi ki pli, 5 vil ki pli sal nan mond la? Tout se iresponsablite, neglijans. Lè ke w neglijan, ou iresponsab, ou pa fè sa w gen pou fè a tan, e se konsa li vin atire malè sou ou. Donk si jodi a ou vle acheve yon etid primè, ebyen ou gen pou pran responsablite, etidye, fè devwa w a tan, al lekòl a lè, e asire w ke w pa manke yon pakèt jou lekòl. Ou toujou prezan. E konsa, ou pa ka pa reyisi nan egzamen ofisyèl ou. Si pa egzanp tou ou vle acheve yon nivo segondè, ebyen, fè menm metòd la. Ou vle tou acheve yon etid pwofesyonèl, ebyen, itilize menm metòd la. Konsa w ap kapab rive pa reyisi. E se menm jan si w vle kreye richès, ebyen, fòk ou gen disiplin, fòk ou pran responsablite, e fòk ou depouye w de tout neglijans. Donk, neglijans tèlman se yon bagay ki afektib, e m ta kapab di ki nwizib pou reyisit yon moun, e se pou youn nan rezon, e nan peyi ki byen devlope yo, yo kreye de lwa kont la neglijans. Pa egzanp, si w ap viv nan yon peyi kòm Etazini, m ta pran, si m ta pran l kòm egzanp, oubyen nenpòt lòt peyi e ki byen reglemante, Lwa sou neglijans se youn nan lwa yo konsidere, lè yon moun neglijan, yo konsidere w kòm nenpòt kriminèl. Men pandan se tan an Ayiti, nou tèlman abitye nan neglijans la, nou tèlman konfòtab ladan l, nou vin santi ke li pa bon pou nou pou nou pran responsablite. Donk nou konfòtab ladan l, e menm lè nou wè li bon pou nou ta pran responsablite a, nou pa pran l. Pa egzanp, ou konn ap gade ou wè an Ayiti, moun nan fouye yon twou nan mitan yon lari. E yon konpayi, pa egzanp, li fouye twou a nan mitan lari a, epi l vire dèyè l l ale, l pa bouche l. E ni l pa mete okenn siy ki fè konnen gen yon danje la. E dèfwa moun tonbe ladan, moun konn mouri, e pa gen okenn swivi fèt. Men si se te nan yon peyi e kote yo te respekte lalwa, kote yo te respekte vi moun, oubyen yo te respekte dwa imen, ebyen moun sa a, yo ta pral pouswiv li, li t ap dedomaje moun sa a k tonbe nan twou sa a, e an gran jan. Men ki vle di, nou pa gen moun ki pou fè sa. Pou ki rezon? Anpil nan yo pa t aprann pran responsablite depi jèn, e yo toujou montre yo ke si w pa reyisi, se dyab ki fè sa. E si w reyisi tou, se Bondye. Men omwen w pa gen okenn responsablite. M pral ba w egzanp trè klè, daprè Labib. Adan, apre Bondye te fin kreye tout sa, mond la, tout konteni yo, ebyen, se lè sa a li te kreye Adan, epi li di Adan, oke, men responsablite ke m ba ou. Bèt sa yo, m ba w, e, ou domine sou yo. E ou menm pèsonèlman, ou gen responsablite pou bay non ke ou vle. E se konsa Adan deside li bay chak bèt sa yo yon non. Men youn nan bagay ki te remakab, chak bèt ki te pase, yo te pase yon mal, yon femèl. Men lè Adan fin nome tout bèt yo, li wè se sèl li menm ki te poukont li, e se sèl li ki te diferan tou. E lè sa a misye te tris, e Bondye wè sa, daprè Labib, Bondye pran yon kòt fè misye dòmi, li pran yon zo nan kòt li, epi li pran labou, li fòme Èv, epi apre sa, li prezante l Adan Èv. E lè Adan te wè Èv ki te sanble avèk li, lè sa a l te kontan. Lè sa a l te di, sa a se chè mwen. Ou konprann? Sa se, li te wè egzakteman sa te sanblab li. Se te moun pa l la sa. Donk, ki vle di, lè Bondye vin prezante Adan Èv, se te yon dezyèm responsablite ke l te ba li. E lè ke li vin di Adan, pou Adan pou fè pitit ansanm avèk Èv pou yo ranpli tè a, se te yon lòt responsablite. Men anpil moun konprann ke Adan pa t gen responsablite oubyen travay, se lè apre yo fin fè peche nan jaden Dedenn ke Bondye te pini yo avèk travay. Non. Bondye te ba yo yon responsablite anplis. Donk se kòmsi m ta di w, m ba w fè yon travay, men mwen di w men kisa pou pa manyen, men kisa pou manyen. Men difè ke ou vyole dwa ke m te ba ou a, m gen dwa ajoute sou responsablite ke m te ba ou kòm pinisyon. Men pa t gen oken vèsè nan Bib la ki di ke travay se yon malediksyon. Okontrè, travay se yon benediksyon, se nan travay ke w kapab reyisi. Donk, se pou pran responsablite. Jodi a, si Kiba se yon peyi k ap byen mache, e pandansetan Kiba genyen 61 an prèske anba yon anbago. Poukisa l ap byen mache epi nou menm Ayiti n ap mache jan n ap mache a? Donk se paske nou menm nou pa pran responsablite, Kiba pran responsablite. E lè yo vin reyalize yo wè yo gon anbago sou yo, yo pa ka achte zam, yo pa ka vann pwodui yo deyò aleksteryè e ni yo pa ka enpòte yon seri de pwodui, yo sanse izole a yo menm, ebyen yo deside y ap travay pou kont yo, pou yo reyalize vi yo. Donk yo fè yon fòm ke tout moun kapab al lekòl gratitman, tout moun kapab jwenn swen sante san ke moun nan pa peye, menm si ke l peye pou sa nan taks li, men m ta kapab di, an gwo, li pa peye. Ok? Moun sa kapab al nan inivèsite ke l vle, li ka aprann metye ke l vle, san pwoblèm. E yo jwenn manje, yo jwenn kay pou yo dòmi, san pwoblèm. E y ap viv nan yon anviwònman ki sen. Jodi a anpil etranje al Kiba. Se pa paske Kiba se yon peyi liksye, oubyen Kiba gen anpil kòb. Men se konfò ke yo jwenn ladan, sekirite a, sèvis ke yo jwenn nan. Pa egzanp, nan moman ke l fè fredi, o Kanada, Lafrans, Brezil, Chili, etsetera. Anpil moun ta renmen kite peyi fredi pou y ale yon kote pou y al jwenn bon jan chalè. E se pou youn nan rezon n ap wè gen moun ki voye kò yo Sendomeng, gen k ale Chili, gen k ale Kiba, gen k ale Beliz, gen k ale Jamayik. Men, m pi fasil tande yon moun di l ale Kiba al fè 6 mwa, olye ke l ale lòt kote yo. Pou ki rezon? Kiba, yo konnen ke Kiba, vi a trè konfòtab. Yo jwenn tout sa ke yo bezwen manje natirèlman ki sòti nan jaden. E avèk le peu ke yo genyen, yo kapab viv yon vi ki amelyore. Donk si moun nan deside l al fè 6 mwa Kiba, ebyen li lwe yon apatman petèt li peye 50 dola, 60 dola pa mwa, li fè 6 mwa li. Apatman sa a tou gen kabann, li gen frijidè, li gen recho, li gen micro-ondes, li gen tout sa ke l ap bezwen pou l sèvi. Donk lè ke li nan peyi sa a, li viv konfòtab, ebyen li fè 6 mwa l la poze. Apre sa lè fredi a amelyore, li retounen bak nan peyi l. Yo te ka fè sa tou pou an Ayiti. Menm jan lontan yo te konn fè li, te gen anpil touris, te gen anpil blan ki te konn vin Ayiti. Se pa paske Ayiti te rich, men te gen yon kondisyon ki te pèmèt yo vini. Te gen sekirite, te gen bon lopital, te genyen pwòpte, te gen yon anviwònman sen pou yo te viv. Men jodi a, nou tèlman neglijan a peyi a, nou tèlman neglijan a pwòp tèt nou. Donk nou kite bagay yo ap dejenere de jou an jou pi plis. Donk jodi a vin rive nan yon nivo, moun prèske pa vle vin Ayiti ankò. E menm pwòp Ayisyen k ap viv aletranje pa anvi vin Ayiti. Donk ki vle di, nou dwe chanje sitiyasyon sa a pou nou kapab gen yon peyi pou nou fyè de li e pou moun anvi frekante nou kòm moun. Pase lè w nan eta sa a, ou prèske pa moun ankò. Paske lè w se moun, ou konpòte w byen. Men lè w kòmanse konpòte w nan yon nivo ki tèlman dezagreyab, yo pral kòmanse pran w pou bèt. Donk pou rezon sa, m ta renmen ke Ayisyen chanje de mantalite. Ok? E si m pran yon egzanp avè w ki trè senp. Nou tout konnen an 2010 te gen yon tranbleman de tè ki te pase an Ayiti kote ke yo di gen pli de 250 mil moun ki mouri, gen ki di 200 mil, gen ki di 350, 300 mil. Men m pa konte sou statistik ayisyen paske an Ayiti nou pa gen yon statistik fyab. Paske jiska prezan pandan m ap pale avè w la la gen yon pakèt moun ki ilegal nan peyi a e gen moun ki pa menm konnen lè yo fèt, m pa bezwen di w pou yo ta gen batistè. E moun ki sanse fèt e nouvèl jenerasyon an, gen anpil nan yo jiskaprezan ki pa genyen yon non fikse. Yo kapab gen yon non jodi a, demen si Dye ve yo ka chanje l, yo fè yon kat didantite sou yon lòt non oubyen yon paspò etsetera, oubyen sou non lòt moun. Donk ki vle di pa gen yon idantifikasyon fyab sou pèp ayisyen. Donk ki vle di tout sa se pwoblèm neglijans. Ebyen, lè apre tranbleman de tè sa a pase, menm moun yo te konn ap joure di se dyab yo. Gon seri de pastè ayisyen lè w tande y ap preche pou y ap pale de Hollywood, y ap pale de sesi, de sela. Ebyen, se menm moun sa yo lè tranbleman de tè a ki te pot manje ba yo, ki te tiye vè nan vant yo. Menm moun yo te konn ap joure dyab yo. E gen anpil moun ki te kwè ke se lafen di mond, gen se kwè se dyab ki anvayi peyi a, ki koz jan de bagay sa yo ap rive. Men jiska prezan yo poko janm reflechi ak responsablite yo. Ebyen, kèlke mwa pli ta, malgre tout èd nou te jwenn, sa pa t itil nou anyen. Nou vin pi mal. E nou vin pran yon lòt move tan ki rele Matye e ki ravaje tout zòn sid la. Donk ki vin mete nou nan yon eta de povrete pi mal. Tout sa se iresponsablite nou paske nou pa konstwi nan yon fason ki agreyab pou pwoteje moun. Ebyen, kèlke mwa aprè tranbleman de tè pa nou an, gen youn ki pase Chili. M kwè tranbleman de tè an Ayiti a te pase a 7 3. E sa k te pase Chili a pase a 8.8. Ki siyifi ke pa Chili a te bokou pli fò ke sa k te pase an Ayiti a. Ebyen, ki sa k pase? Kèlke mwa pli ta, ou pa tande pale de tranblemanndetè Chili ankò. Tout bagay te gentan deja reyòganize, refòme, rekonstwi. Ebyen, Chili te tèlman gentan byen òganize, ebyen, yo vin ouvri pòt pou yo resevwa Ayisyen. Paske yo tèlman wè n ap viv nan yon eta ki deplorab, yo deside y ap pran Ayisyen. Ebyen, tèlman gen Ayisyen ki kite Ayiti kouri al Chili, ebyen, vin rive yon lè, yo vin wè yo p ap kapab ankò, yo kòmanse refize Ayisyen, yo kòmanse fè yo soufri. Donk, kisa yo vin remake? Nou pa moun ase. Paske si nou menm, nou te gen yon tranblemanndetè pi piti ke pa yo a, yo menm yo gen youn ki pi fò ke pa nou an, yo te pèdi prè de 30 oubyen plis de 30 milya de dola. Nou menm nou te gen yon ekonomi alepòk ki te evalye a 13 milya de dola, oubyen m pa konnen, mwens. Jodi a ki petèt nan yon 8 a 7 milyon dola, paske tout, chak jou, ekonomi ap plonje pi mal. Ebyen, yo wè nou pa janm fè yon efò pou nou sòti nan eta ke nou ye a. Nou plis ap kouri al nan lòt peyi kòmsi m ta di w lòt peyi a se la ki gen bonè, men Ayiti se yon peyi kote moun pa ka viv, moun pa ka manje, moun pa ka reyalize anyen. E nèg ki sanse responsab pou ede nou, ki pou fè peyi a, pou kreye de kondisyon pou peyi a amelyore, ebyen yo fè peyi a tounen yon jeng. Bandi pasi pala, e dezòd fatra, ou konprann? E kay ap konstwi tout kote nan tout tou ravin, sou tout tèt so. Donk ki vle di nou yo kite nou mete tèt nou nan yon eta ki trè vilnerab e yo pa janm okipe yo de nou. Donk se pou rezon sa a, nou chak Ayisyen nou dwe pran responsablite de tèt nou e pran responsablite pou peyi nou, paske pou ki rezon? Nou poko gen moun ki sousye de nou, ki vle pran responsablite pou nou. E menm si nou te gen moun ki te vle pran responsablite pou nou, men li enpòtan pou nou menm tou, pou n konnen sa k bon pou nou e pran responsablite pou n kapab meyè sitwayen demen. Ebyen, jodi a, se tris pou wè kantite Ayisyen ki gentan ale Chili. E anpil nan yo gentan retounen paske yo di vi a pa bon pou yo, yo retounen nan peyi yo. Men menm si yo retounen an Ayiti, anyen pa chanje pou yo. Donk se pou montre w eta iresponsablite nou, eta de neglijans nou, fè ke nou pa ka viv. Jodi a m ta priye an gras chak Ayisyen ki gen chans tande mesaj sa a, pran responsablite pou tèt ou, menm si w deja genyen, men aprann pitit ou pran responsablite bonè. Aprann yo pran responsablite pou tèt yo e pou lòt moun. Aprann yo pataje, aprann yo fè bagay ki bon. E konsa, yon jou si yo deside rantre nan politik, yo kapab rantre pou yo vin sèvi peyi yo, men se pa pou y al fè goumandiz, pou y al vòlè lajan peyi a oubyen pou y al piye, menm jan yon seri de lòt fè l. Nou konnen tout moun pa menm, nou pa ka mete tout nan yon sèl panye. Gen moun ki trè saj, ki trè janti, ki ta renmen fè bon bagay, men dèfwa l tèlman antre nan yon kote ki tèlman gen bakoulou, tèlman gen mafya, donk li menm li pa ka fè sa l ta vle fè a pou kont li. E m raple m depi m tou piti, m konn tande gen moun k ap di si w ap travay Pòtoprens nan yon konpayi oubyen nan leta, ou pa vòlè, konnen y ap tiye w, y ap fè w mal. Pase moun ki bò kote w la yo, y ap vòlè. E menm si yo ta vòlè yo ba ou, ou pa pran, w ap gen pwoblèm avèk yo, yo ka tiye w jis pou sa. E lè w byen gade, se yon reyalite. Anpil moun ki nan opozisyon, li pa ale pou l al ede, men l ale pou l al piye. Nan tout peyi k ap byen evolye, kote pèp konprann sa yo rele peyi, kote yo pran responsablite, ebyen yo kreye mwayen pou yo sèvi peyi yo mye, Lè w tande yon nèg di l pral rantre nan lapolis, l ale pou l al sèvi, pou l al ede peyi l. Lè nèg la di l pral nan militè, se pou l al ede peyi l. E lè w tande moun nan di tou, li pral nan politik, se pou l ranje sa l wè k ap mal mache, ke l ta renmen chanje. Menm jan Donald Trump te gon rèv depi lontan, li di oke, li vle vin prezidan pou l chanje yon seri de bagay, e jodi a la a se sa l ap eseye fè. Donk, m ta renmen tou lè nou menm etanke Ayisyen, nou al nan politik, ale nan politik pou n ranje sa k pa bon, men se pa pou n al detwi, se pa pou n al fè piyaj. Pandansetan, fanmi nou, men voye pitit fanmi nou, madanm nou, pitit nou, al viv lòt bò, epi nou menm nou rete n ap piye, voye ba yo, detwi tout richès peyi a pou gremesi. Donk, mwen espere ke ou konprann mesaj la. M pral ba ou yon dènye ti egzanp pou m fini. E pou m montre w kòman responsablite se yon bagay ki enpòtan, ki fè moun reyisi. Gen yon jèn ti eleman ki te lekòl an Afrik di Sid. E lè misye al lekòl, misye jèn timoun, manman misye ba l kòb pou l peye lekòl, men misye wè lè l peye pou l peye lekòl la, pa gen ase kòb pou li menm pou l jwenn pou l sèvi. Pou l ta manje yon pen, pou l ta viv. Ebyen, misye deside l ap achte ponmkèt avèk lajan lekòl la epi l pral revann nan lekòl la. E lè l fin vann, l ap rete yon ti benefis epi konsa l ap peye lekòl la epi benefis la ret nan pòch li. Ebyen, misye kòmanse fè sa vrèman. Ebyen, sa k vin pase?